Pale enpe de plim zye sa ki nan zye m nan, jan w ka wè, you know. You see it? Did you guys see it? Konnen tèt mwen taye, mwen te taye cheve m, mwen fè yo la, mwen penyen chou, ban m moutre nou. Oh, ban m ranje bagay sa. Ok, so. Bonswa YouTube, sa kap fèt? Se Doudoune Black Haitian. Mwen kontan retwouve nou nan yon lòt videyo. Videyo jodi a, mwen pral pale enpe de plim zye sa ki nan zye m nan, jan w ka wè, you know. You see it? Did you guys see it? Plim zye sa li soti. Boom. Mary Angel Collection. So, Mary Angel Collection, nou gentan konnen kòkòt. Mwen te achte yon plim je, ok, bagay la se youn sipòte lòt. Ayisyen sipòte Ayisyen, ok. Ou pa bezwen, ou ka achte l pou moun kado, ou kapab sipòte. Mwen achte yon plim je, li vini nan papye sa, li vini nan bèl, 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 bèl. As you can see, you see the cute, cute. Epi ankò, li vini bèl. Li make Mary and Joe. Anndan menm se pa pale. Eyelashes mwen te achte a ki se Fancy. Mwen renmen non an, epi li se Fancy tout bon Mary and Joe. So mwen renmen. Avè li se Fancy tout bon. Mwen vrèman, vrèman, vrèman renmen ni. Short koze. My boyfriend just came in and I said, give me kiss. He said, no, you look different. Ou feel like la bon lòt moun. That's funny. Ok, so Mary and Joe gen yon bann bagay ki ekri anndan l. Epi li vini avèk yon ti miwa. Ok, sa se miwa. M fè zong mwen de koulè. Sa se miwa lan li vini. Li ekri, let your do the talking. Kite zye w pale. Je m ap pale la. Ou pa wè sa moun ou pa di. Woy. E pa Doudoune. Ok. Anyways, m pa kenbe nou twò long, guys. Epi li make the only drama Enjoy is in my lashes. So enjoy her. Mwen m ap enjoy la. Ban m gade. Ok, so m ap enjoy Mary and Cheese. So jan mwen di nou l vini nan ti pake sa. Li rele Fancy. So mwen vrèman renmen. Epi kisa ankò, mwen gen de lòt bagay ankò mwen pral montre nou. Li vini avèk kat sa. Kat sa di konsa, thank you paske ou achte bagay la. Ok, lòt bagay dèyè li ki se bagay ki sou store a. Gen cheve, gen gloss, gen fa, plim je tou, genyen valiz, genyen mayo, ok, so e gen plis bagay li mwen li poste k ap vini sou store a. So ou menm ki poko fè kòmand pa w la, ale kounya ou p ap regrèt. Wè kijan m kontan, mwen vrèman renmen kòmand lan. Dezyèm, kat sa, kat sa menm, li genyen, li di konsa, tag US in your selfies. So, si m fè yon foto, mwen ba li, mwen tag li, oubyen si m ap poste li sou Instagram, mwen kapab tag li la, ok? So, yeah. Sa se kat lan sa. M pa konn si nou ka wè l talè. Yeah, l ap vin klè. Ok, sa se kat lan sa. Epi li www.maryangelcollection.com. Sa se non website li an, ou kapab ale la. W ap jwenn pa w la, w ap jwenn tout sa w bezwen. Mwen di deja, eyelashes, fa, gloss, mayo, cheve, valiz, poud. Bagay sa ap vini trè byento. Fon de ten ap vini trè byento. Ale sipòte li. Te mèt pa bezwen achte l fè yon moun kado. Se jis ou sipòte, ok? So, Claim and Beauty. And then la kat la make Claim and Beauty. Sa se cheve sa yo l genyen. Epi li gen yon ti tèt queen ki sou li. Sa ban mwen cheve yo. Yeah, sa se cheve sa yo li gen. Mwen vrèman renmen lashes mwen an. Yes. So, kòm deja konnen, nou pa renmen lè mwen fè makeup video. M pa konnen, petèt nou menm nou gen dwa panse nou renmen yo, but pou mwen menm, nou pa renmen yo, paske nou pa gade video yo. Pou yon channel gen 4000 konbyen abòne, epi video pa ka gen 1000 view, gon moun ki te di m sa, yon abòne ki te di m sa, li di m li pa ka konprann, mwen menm tou m di m pa ka konprann. Anyways, moun yo pa gade video yo. Anplis, video cheve, no, m pap gen yo sou channel la prèske. Si m sonje, m a fè, but video cheve m pa fè. Wè m fè cheve m la, kòm nou te konnen tèt mwen taye, mwen te taye cheve m, mwen fè yo la, mwen penyen chou, ban m moutre nou. Oh, ban m manje bagay sa. Ok, so, mwen penyen chou, mwen pap fè video sa yo ankò paske yo pa tèlman enterese moun yo, moun yo pa gade yo. Moun yo plis baze sou video zen. Menm ke gen moun nan, yo mèt di w yo gade video an, yo pa tèlman gade l vre. Se pa vre, se yon mansonj. Mwen kwè sa. Paske gen moun ki konn ap kouri kòmante, y ap mande m de kisa video sa pale, oubyen èske se yon vlog. Oubyen yo di m bèl vlog, dèfwa m konn pa okipe pase poukisa m pa, oh, moun sa pa gade video an. Depi moun nan di w yon bagay ki pa gen rapò a video an, moun sa pa gade video ou a. Fòk li di w yon bagay ki gen rapò a video a. Gen anpil moun ki kòmante ki di bagay ki pa gen rapò a video an. So, sa vle di, video sa, moun sa pa gade. Li pa konn de kisa, li pa konn de kisa video a pale vrèman. Se sa k fè dèfwa moun nan konn mande sa. Ok, so, yeah. Mwen pa fè video makeup prèske, paske non, m just fè makeup mwen, mwen just fè cheve m. Mwen fè ti cheve mwen konsa, kòm nou konnen mwen te taye yo, so kounya la, m pran jèl mwen a dlo, m fè yon ti chou pou semèn sa yo, m pa konn sa m ap fè avè yo ankò. So yeah, so mwen swete nou enjoy. Mwen swete nou enjoy ti video sa. Si ou poko abòne avèk channel mwen, fè sa kounya. Si ou poko like, kite yon like pou mwen. E si ou poko kòmante, kòmante nan anba video an. Epi m ap reponn ou, ou p ap regrèt, m ap reponn chak moun. Menm ke w wè m pako reponn ou, konnen m ap reponn ou, paske YouTube pa ban mwen tout notifikasyon yo a chak lè. Sa k fè mwen mete notifikasyon pou chak lè yon moun kòmante, pou YouTube voye l ban mwen, pou m kapab konnen lè yon moun kòmante. Se pa kouri pou m ap kouri al gade anba video a detanzantan pou m wè si gen kòmantè pou m reponn. Mwen mete notifikasyon mwen on a chak fwa yon moun kòmante pou YouTube voye l ban mwen. But YouTube konn pa fè travay la, dèfwa yo pa voye l ba ou rapid. So, mwen swete nou konprann sa. Epi, mwen swete nou enjoy ti video an. Enjoy li byen enjoy. Epi, m ap ba w randevou pou yon lòt video. Kòmante, di m ki video nou ta renmen wè apre. Pa makeup, pa cheve, nenpòt lòt stil video. Mande m ni, m ap fè pou nou. Epi, bye bye!